mwen yo, kòman nou ye? Jodi a nou pote yon videyo pou ou. Videyo sa ou pral gade a, pa bliye gade l nan kòmansman jiska lafen. Nou te nan lari jodi a. Pandan nou nan lari, nou deside achte yon ti kalalou avèk yon pwason pou n al fè manje. N ap gade nou gen de bèl grenn pwason woz, epi nou te achte yo avèk ti kalalou gonbo, nou pral toufe pwason avèk kalalou. La, w ap gade, nou pral filange pwason nou. Men, nou toujou mete dlo nou tranpe, yon ti vinèg, yon sitwon, sèl, pou nou mete pwason nou yo tranpe. Jan n ap gade la, nou gen de bèl grenn pwason. Nou kòmanse filange pwason nou e, mezanmi, n ap gade avèk men goch nou kenbe manchèt nou. Ay, ay, ay. La, nou filange pwason nou. N ap byen filange li. W ap gade, lè nou fin filange pwason nou, nou mete li nan dlo nou te prepare pou nou lave pwason an. La, se si ou menm ou gen yon ide pou fè yon manje konsa, fè l jan w kapab. Mwen menm fè pa m nan jan m kapab paske mwen bezwen manje kalalou gonbo avèk pwason bouyi. La nou ap filange pwason nou. E fò m di w sa, lè w al sou paj YouTube mwen, w ap wè kote nou fè epis. Paske se nou ki toujou fè sizon nou pou nou marinen manje nou. Paske lè nou fè epis nou, nou toujou mete piman ladan l. Se sa k fè lè n ap fè manje, w ap wè nou pa mete piman bouyi nan manje nou. La n ap foubi pwason nou avèk anpil sitwon. Pa bliye, depi se fanm ayisyèn, yo toujou prepare manje nou avèk yon bon bon asid. La, pwason nou gentan ap tranpe. Eyayay! Epis sa yo, se nou menm ki fè yo. Lè w al nan paj YouTube sa, pa bliye, w ap gade videyo nou yo, w ap wè kote nou montre lè nou fè sizon pou nou prepare manje. La, se ti kalalou, epi nou gen bon ten. Mezanmi, ten sa vrèman santi bon. Nou gen pwavwon, kawòt, nou gen bon pèsi Ayiti a. La, nou fin lave tout, epi kounye a n ap toufe pwason nou. La, n ap wè, nou boure anndan vant pwason an avèk ten, pèsi, pwawo. Lè nou fini mete tout bagay sa yo, nou te genyen yon ti echalòt, nou koupe echalòt, nou mete echalòt. Epi kounye la, nou pral mete ti bannann, nou te prepare yon ti kal pòmdetè, kawòt, epi nou vide kalalou a sou li. Moun mwen yo, nou pral mande ki jan de manje sa, e m ap di w, se konsa m te vle manje l. Epi nou pral toufe kalalou a avèk yon bon aliminyòm, nou toufe li pou li pa pran lè ditou. Nou pa mete dlo nan pwason an. Se ji kalalou a avèk ti sòs, ti tak dlo nou te sizonnen nan, avèk sizon, se li menm sèlman ki ap kwit pwason an. La, moun mwen yo, pwason an byen, byen, byen okipe, li byen sizonnen, paske nou te kite l pran prèske inèdtan nan epis la. Paske m ap di nou, videyo a se koupe m koupe l. Oke? La, timoun, men kouman nou prepare l, nou mete ti bè, nou simen yon ti lwil oliv, epi n ap gade sa, sa se yon sòs piman nou sizonnen, nou mete sou li. Nou te gen sòs piman sa ki fèt avèk sòs tomat, epi nou mete ansanm. La, n ap toufe pwason an. Nou mete bè sou li, n ap toufe pwason an. Moun mwen yo, pwason sa, lè l fin kwit, hey! Anvan pwason an kòmanse kwit, lè m ap di nou sa, li mete tout sant pwason sèlman dou manje l. Sant pwason an dou manje l. La, nou pral mete, nou limen fou nou, nou kite fou a ap byen cho. Lè nou met manje a, li pa pran anpil tan. Pa bliye, chanèl YouTube sa, w ap jwenn tout bagay, tout bagay ladann. Levanjil ou byen pase. Si w bezwen kote pou fè epis, gade nan chanèl YouTube la, w ap jwenn videyo kote nou montre w lè w ap fè epis, ou ka kreye biznis ou, si ou menm ou vle fè epis pou vann. Jan m di nou la, pwason an ap toufe. Pwason an ap toufe. Apre nou fini, nou pral mete pwason an anba fou pou pwason an kwit. Nou wè li, li byen prepare. O, o, pwason m gentan byen ap kwit anba fou. Nou pral gade rezilta. La, nou pral wè rezilta manje a. Pa bliye chanèl YouTube sa, se pou ou menm nou fè l. Abòne a chak moman ou wè nou depoze yon videyo, like li pou nou, epi pa bliye abòne avèk nou sou tout platfòm yo, YouTube, Facebook, nou genyen Instagram, nou genyen TikTok, w ap jwenn nou sou tout platfòm yo. Si w pa jwenn nou, se paske ou pa abòne avèk nou, se paske ou pa rete konekte ansanm avèk nou. Tanpri, tout moun ki pral gade videyo sa, silvouplè, pa bliye pataje l, ba nou like. Di nou ki kote w ap gade nou. Kite yon kòmantè pou nou, di nou kisa ou ta renmen pou nou fè pou ou yon lòt fwa ankò. N ap kontan lè nou wè ou abòne ansanm avèk nou epi ou ekri nou. Mèsi pou chak grenn moun ki gen konfyans nan nou menm ki abòne avèk chanèl YouTube la. Nou prèske rive nan 42 000, n ap lite pou nou kapab jwenn 50 000 followers la. Mèsi a chak grenn fanatik ti granmoun ki rele Nelly a, mèsi anpil, mèsi anpil. La n ap wè kòman manje a tèlman vrèman bèl, epi kounye la nou pral prepare pou nou manje. Ayayay. Nou pral di kòman granmoun sa fè manje anpil konsa. Hey! Lè se yon manje m anvi manje, pa gen moun ki ka arete m pou m manje l. Pa gen moun non. La n ap gade yon pwason ki byen, byen prepare, epi nou toufe pwason an avèk yon ti bannann, avèk kalalou, pwason an pa nan kraze. Wayayay! Moun mwen yo, se konsa w ap gade videyo a, se konsa nou te prepare videyo sa pou ou menm ki fèk tonbe sou chanèl la, tanpri. Si w ap gade videyo nou yo, ou pa gade yo depi nan kòmansman, TikTok, Facebook, YouTube, lè nou gade videyo sa yo, nou pa like yo, kòman YouTube ap di se wobo? Men nou pa gen wobo. Nou chak grenn moun ki gade videyo nou yo, yon videyo gen dwa gen nenpòt 2000 views, epi l pa menm gen menm 100 kòmantè. Li pa ka gen menm 200 like. Mezanmi, li pa bon. Li pa bon lè fanatik Nelly yo. Ok? E fò m di nou, a chak moman nou abòne ansanm avè m, mwen bezwen pou m kapab genyen omwen 4000. 4000 view m bezwen genyen nan videyo m yo pou m wè si m kapab monetize paj YouTube mwen an. Fanatik mwen yo pa renmen m. Fanatik mwen yo pa renmen m. Lè ke tout moun nou abòne ansanm avè m, si nou pa like videyo m yo, se ke nou pa renmen m. Nou pa renmen m. Nou wè kouman m ap manje, paske mwen te deside pou m fè videyo a pou nou pandan m ap fè videyo, pandan m ap manje, epi m pwofite montre nou ki jan de manje m fè yo. Silvouplè, moun mwen yo, pa bliye fanatik mwen yo. Thank you, thank you so much. Tout moun, fanatik mwen yo ki ede m, ki abòne ansanm avè m. Lè m lage yon chant levanjil, mezanmi, yon ti moman, lè m gade videyo m, gen dwa gen nenpòt 2, 3, 4 mil moun. Mèsi anpil, mèsi anpil. Chak grenn moun. N ap wè la, se yon ti pikliz m te fè. M toujou gen ti pikliz mwen fèt, wi. Hey, se fanm ayisyèn mwen ye, wi. Ti pikliz mwen toujou fèt, m mete ti pikliz mwen nan frijidè. Lè m bezwen manje, m gen dwa pa manje chak jou. M gen dwa pase, m pran 2 kiyè pikliz mwen, m mete l nan bouch mwen. Ou konnen, depi w ap viv yon kote ki frèt, tanzantan, ou sipoze manje yon ti piman. Men m pa tèlman renmen anpil piman. M pa renmen tèlman pike pike. Men lè m ap manje yon manje pou l ta pa gen yon ti gou cho anba bouch mwen. Moun mwen yo, mèsi anpil pou moun ki pral gade nou, ki moun ki pral pataje videyo pou nou. Ebyen, m kite nou la nan videyo a, tanpri, silvouplè. Silvouplè, la fanatique de Nelly, abòne, kòmante and pataje pou nou. N ale, n ap kontre nou yon lòt videyo ankò. Ya, nan kòmantè nou ale, n ap kontre nou yon lòt videyo ankò, epi pa bliye, nou bezwen omwen de 4000 views pou nou kapab monetize paj nou an. Tanpri, les fanatiques de Nelly, nou ap kite w nan men Lespri Sen an, nan men Papa Dieu Tout-Puissant. Tanpri, abòne e pataje pou nou, silvouplè. Babay tout moun. Nou ap manje kounye la pou vant nou plen. M te kontan ansanm avèk nou, m te kontan pou nou te jwenn mwen sou rezo a. M renmen chak grenn moun, m renmen chak grenn Ayisyen m yo, chak grenn Afriken m yo, paske mwen gen anpil etranje ki gade videyo m yo. E m gen anpil lòt nasyon ki follow m sou channel YouTube mwen an. Thank you so much. Thank you, thank you. Bye bye tout moun. N ap kontre nan lòt videyo. À la prochaine. Bizou, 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 bizou. Bye bye, bye bye.